konprann, ni m pa konn dwòl non. An men kounya la moun pa vann moun kredi nan Sendomeng, ou gen papye? Kòman si m gen papye? Ou gen papye ap pran, pa gen papye ap pran. Mwen m pa vann kredi ankò, sò jan w konnen w te vin pran piyay la, m pa fè sa ankò. An men w ka kite m mouri tou. Vwazin! Vwa! Wi. Oh oh! Kòman w ye la, vwazin? M konnen m byen, wi. Oh, e kòman bagay yo ye menm? Ah, vwa m sot kouri anba migrasyon. E mwen k ta pou di w mizè m pase. Sa w di m la? M al achte yon ti penitans pou m fè manje, m pa gen tan non vwazin. E grangou ap touye m, menm yon ti po dlo m pa gen tan achte non. Jan bagay yo rèd la bò isit pa bò isit la la vwazin mezanmi, mwen prèske pa pran lari tou non paske nèg yo ap rode anpil nan lari a la wi. Enben vwazin ou pa pran lari kote w jwenn lajan w fè manje? Oh! Anben m priye Bondye vwazin sa pou m fè m pa ka pran lari mezanmi depi w pran lari. A vle di vwazin se Bondye k pot lajan ba ou la? Wi paske m priye Bondye kounya la Bondye pa la moun jan l vle kounya la. Konnen. Nou manje pa lagras paske jan n ap viv nan peyi a la, e ou gentan konnen kòman bagay yo ye nan peyi pa nou deja. Nou oblije. Nou pa gen kote pou n ale. Anben, vwa, ou pa kite gen ti kal manje la, m pa bon non, vwa. Gade yon pwoblèm. Imigrasyon tèlman rèd, mezanmi, gade salte, gade salte, gade salte, mezanmi. Mezanmi, sa n ap fè avèk imigrasyon isi? Ah, rete. Gade m fè. Talè m tande koko koko, kiyès? Imigrasyon. Mezanmi menm manje m pa ka manje gade veso sal gade gade m pa gen tan non tout lajounen m nan kache tout lajounen m nan kache mezanmi si yon moun antre lakay mwen m ap wont mezanmi gade fatra gade pousyè mezanmi eyy mezanmi gade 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 travay prezidan an fè avèk ayisyen mezanmi kote n ap vann ki bout nou m ta al nan peyi m bandi nan dèyè m tout kote w fè bagay la rèd. E Ayiti pa gen manje, bon isit wap jwenn manje a. Imigrasyon nan dèyè w se vre men wap jwenn manje a. Bon kounye a nou pa ka sòti pou n al achte. Men gade chodyè mwen, gade eta bonm mwen yo gade. Tout sal! Mezanmi, m pa gen tan non pou m pwòpte anyen. Mezanmi gade yon pwoblèm. Kounye a kiyès ki koule ti kafe sa? Kevinson ou menm ki koule kafe sa? Humm yo oblije mezanmi. Pa pale fò non, pa pale fò menm poul la pa ka kadase isi. Menm poul pa ka fè bri. Mezanmi koute talè yap vin pranm la wi. Bon vwazin, mwen gon ti kal manje la. Bon, ou konnen kounye a moun prèske pa bay moun manje lakay yo paske pa gen kote pou moun al travay, moun pa jwenn, pa gen lajan. Bon, m gon ti kal manje la, m ap ba ou l men pa tout kè m non. Paske bagay yo twò di mwen. Vwazin, bon m ti kal manje a mezanmi e grangou m grangou m di m sot pran anba migrasyon kounye a w di m konsa moun pa bay. Vwazin bon m ti kal manje a tande. Epi tou nou menm ayisyen m konn jan nou ye nou tande moun nan pwoblèm kounye a lè m al ba w ti manje a m ap tande tout vwazinaj yo gentan konnen m te ba w ti manje a epi tou se sèl ti manje a m te genyen wi. Men mezanmi fi sa te mare men l pi mal pase. Vwazin manje a pa gou non. Manje a pa gou non manje a pa mwen. Bon kote w wè l ye la. M lakay mwen. Depi yo vini yo frape. Y ap mande papye. Dónde está papeles, morena? M ap foure chèz sa nan tèt yo. Ban m prepare chèz sa la pou m foure nan tèt yo pou m konnen kay sa sa k mèt li. M deja pa ka soti, m pa ka manje, m pa ka bwè. Zanmi gade yon pwoblèm, ban m prepare chèz sa la pou m mete l la nan papòt la la. Ti gason si w wè yo parèt la, yo mande kot manman w, di manman m pa la. Anpi, pa pale pa espanyòl non, pale kreyòl sa ayisyen w ye. Dabò m nan peyi m lakay mwen, yo pa ka fè m yon mèd. Eyy sa map wè la mesye, mwen pa ka konprann bagay sa non. Sa genlè son lanp yo fè nan bouda nou. Wi sa son lanp yo fè nan bouda nou. Pa ka toutan m nan kouri. Oh. Sa gen wap pale pou kòw la? Ou manke fè m kouri la wi nèg. Ou gentan konnen e nèg yo. M konn se nèg yo. E m manke kouri frè m. Ou bat kò twòp. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Ah monchè, ba yo pa alèz menm. Anben pase isit non. Pase isit pou nou pale. M pa gen chèz non nèg. Non, sa pa banm pwoblèm. Sa m vin fè la? Anben a koupe bouda w la nèg, a koupe bouda w la frè. Bay, kounya la moun pa ka achte chèz pou mèt nan kay. Si nèg yo pa yo ka kenbe l. Oh men e pa sèl mwen ki prale non nèg. Monchè, ou konn kòman lavi ayisyen nan men. M genlè pran 3 semèn la m pa travay. M vin kote w pou ban m yon ti monnen pou m ka manje pandan semèn nan. Wap konnen moun pa ka pran lari. Migrasyon dèyè nou. Bon, kounye a la, fatra gen enpòtans ke nou, wi. Epa w ap di fatra gen enpòtans pase nou, nèg. Paske machin migrasyon an pase, l pa pran fatra. Non, li pa bezwen fatra, non. Men nou menm, menm nan yo mete nou nan machin pote fatra konn ale. Men ban m di w yon bagay. Poukisa se nou menm Ayisyen menm yo ranmase? M pa wè yo ranmase ni Chin, ni lòt nasyon yo. Poukisa e dèyè nou yo kouri? Anben monchè, nou pa gen moun Ayiti k ap plede pou nou. Tout nèg ki Ayiti yo, ki sou pouvwa yo, nèg sa yo si yo te moun debyen tout bon vre, lè yo ap fè nou tout zak sa yo, yo te kanpe pale pou Ayisyen. Nou t ap yon lòt jan nan Sendomeng. Monchè, e sèl Guy Philippe wi m wè k te ka fè yon bagay avèk madam Dominique Dupuy. Pa gen ankò non. Bon, yo dèyè kase. Ah, bon, bon, Guy Philippe yo pa vle ba l pase. Monchè, pandansetan m ap di w sa la, m pa gen yon goud la non nèg. Ase ou konnen bagay imigrasyon sa k ap bay bwa kale a, moun pa ka soti. Kounye a si m gen yon ti kòb la, èske m ka prete w ti kòb? Ah, m ap prete m li, monchè. M ap prete m li. Donk w ap fin avè m epi w ap di m konsa si w ka prete m li. Ah, m pito mouri. Non, men tande, bagay yo pa konsa nèg. Men nou menm ayisyen kòman nou ye konsa, ou grangou yo baw manje wap di manje a pa menm gou, sim pat baw ou tap jwenn mwen mal. E m deja diw konsa m nan mal deja m pa menm genyen menm kounya m pa konn kòman map kòman sa ye aprè midi a pou mwen, m baw kounya ou di konsa l pa gou. Men nou menm ayisyen deja nou ye moun pa konn sa pou yo fè avè nou. Se poutèt sa yo pa ka pa lage dèyè nou nan Sendomeng nou mal twòp. Mèsi anpil vwazin. Bon ou menm menm, ou menm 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 nan pandan imigrasyon etire nan moun nèt. Bon bibou m pa gen manje lakay la e lap gen manje la m vin sere. Lap gen manje lè ou vin sere, ou wè m ka soti pou m al achte? M pa ka soti non. Ti kòlmat la la mwen m pa gen ditou lakay. Kòlmat la e manman w a pa fòt te ban mwen. Ah kounya E pa manman w a pa fòt. Kounya imigrasyon deyò moun pa ka bay moun manje lakay ou. M lakay mwen. M lakay mwen. M pa ret avèk imigrasyon non m lakay mwen. Mwen m fè pwoblèm madanm m pa ka. An ben ou menm se nòmal pou fè pwoblèm mwen menm kote w wè m ye la leta konnen. Tout kote m pase leta konnen. Epi w ap kache pou nou ou pa sot deyò a. Cheri an ben gen jou wi gen jou pou m soti gen jou pou m antre. Ou pa konprann se pou m kache men gade pousyè ou menm ou vin dèyè manje sèlman. Toujou ap di w sa, lè w gen kòb pa gaspiye l, paske bagay yo pral di. Mwen talè la a mwen m toujou fè sa. Avan yè m pase bò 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 Jameson nan anlè a nèg m al don ti kòb prete. Misye di m li gen ti kòb la li gen kòb la li pa ka ban mwen paske bagay yo di pou pran madanm li, madanm li al kache anba kabann. A gen nèg, a gen nèg kòb te konsa. Pwoblèm. Monchè, monchè m gen 500 goud la nèg, m pa ka ba w tout nèg. Pran 200 ladann, epi w ap w ap w ap w ap w ap fout 300 ban mwen nèg. Nan men ok, talè m ap pote l ba ou. Kòman madanm nan ye? Madanm nan la monchè. Ah monchè ou konnen, madanm nan lakay, m pa ka soti ansanm avè l, e lontan m te nan kale kò nan lari a. Nèg fò n ale wi, fò n ale Ayiti lakay se lakay nèg. Gazzman koulè fè yon mizik li di peyi moun pa peyi ou nèg. E vre. Ou te byen chante. Ou wè sa m pral di w la la? M mande pou nenpòt moun koupe l fè tiktok avè l. Di m, pale, pale. Ou wè lè yon moun gen ap achte bagay nan tè panyòl? E ou k ap wè l. Kòman yon bann gwo nonm mete tè panyòl yo fè gwo kay. Achte gwo moto. Gwo machin. M pa p achte anyen nèg kote m pase valiz mwen nan do m papa. Valiz la sa w konn ki ladan l? Mansis ki ladan l. Anben sèl mansis ou te ka achte. Sèl mansis. M pa p achte anyen isit la paske yo pral voye m ale nèg. M p ap ka rete. Ou prale? Manman m te di m yon kote. E m pi kwè tou m ka tou al andeyò. Oh, e lajan m nan? Adyey! Gad nan ki m pran. Bon nan kisa w lage m la? Monchè, menm si yon timoun m ap fè ba w lajan. E si m pa ta jwenn timoun tou lè m sot andeyò, m a ba w rès monnen an. Ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. N ap wè semèn nan, tande. Sa n ap fè? Woy! Imigrasyon fèt! Imigrasyon! Al gade! Al gade se pa imigrasyon fèt! Vit! M ap fout w yon kout nan tèt. Ale non! Al gade! Al gade se pa imigrasyon! Ale! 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 Kote nou? Gade pou wè. Ou manke kaka, ou manke fre cheze nan tèt ou, m konnen se imigrasyon. Kote w soti avè m gwo chèchèch sa? Gade. Mezanmi granmoun, m ta gentan di yo wi mezanmi. Chèz la m t ap antre nan tèt yo. Oh! Chèf mwen sa w mechan la. M t ap antre chèz la nan tèt yo. Pou m fè yo konn. Kay la pa ouvè non. Rete. Se anndan kay ou y ap vin frape. Yo mache ak ti kat yo pran nou wi granmoun. Ah! E ou menm, ou menm. Adje, ou pale twò fò. Kòman m pale twò fò a? Epi kaka nou la. Oh oh! Kiyès ki mwen? Granmoun pa gen valè nan Sendomeng. Pa gen valè nan Sendomeng. Ou fè twòp bri granmoun. Abi y ap touye nou. Men ou menm. Y ap fout touye nou. Kite bagay la konsa si moun yo vin la mezanmi nou kite bagay la konsa. Debare l. Kisa l ye? Kisa l ye? Kisa l ye? Debare bagay la. W ap di debare, debare aprè w a vin di m al gade kiyès sa. Anben, e pou sa w la wi. Lè imigrasyon wi, e sou mwen w gen fòs. Sou mwen w gen fòs. Granmoun pa pale fò. Kòman m pa pale fò? M lakay mwen. Granmoun ou pale la twò fò tande granmoun. Anben gade yon zen. Moun nan sere yo ye. Sa moun ap pran la men gaz fini la nou pa ka al achte. Anben nou gaz mwen fini. Non mwen fout touye m pou m pa tounen la ankò. Rete. Oh oh. Sa l ye la? Ou wè m kite lakay la e la m vin sere granmoun. Bon e ou sa fè la ou menm? Kòman ou kite m lakay la? Ankò ou pati ou grangou ap fout touye mwen. Manje pa gen anyen sa m ap fè lòt bò. Kounya ou vin te manje la ou pa janm pote anyen pou mwen. Madanm nan pa vle ban m non wi desepsyon sèlman l ap fè m la wi. Paske e kay manman m a papa m mwen ye la. Epi ou menm. E kòman fi a fè vin la achte kredi la ou di ou pa vann li m pa konn dwe non. An men kounya la moun pa vann moun kredi nan Sendomeng ou gen papye? Kòman si m gen papye? Ou gen papye ak ou, pa gen papye ak ou. Mwen m pa vann kredi ankò sò jan w konnen w te vin pran piyay la m pa fè sa ankò. Alò w ap kite m mouri? Pou w mouri, fanm ou a fanm ou a rasouli. Chalè grangou ap fè w pale fò konsa granmoun ou konnen menm pran yo l ap veye kote ayisyen ye granmoun ap ouvè gagann ou konsa. Ye! Frè sa yo di kote y ap fout koupe lang yo wi. Ou ka koupe lang ou? Wi y ap koupe tèt ou fout sou moun yo. Kounya se sèl espwa nou gen la wi. Mwen menm son bagay map di ki espwa nou gen? Se espwa Guy Philippe. Nou gen espwa kiyès nou gen ankò? Guy Philippe. Guy Philippe. Espwa Guy Philippe madam Dominique wi. Guy Philippe ap bon wi. Madam Guy Depi Guy Philippe fò m ale. Li te rele w? Hein? Li rele w? Oh Guy Philippe rele mwen wi. Ah wi Guy Philippe rele m. Nou sove. Nou prale. Nou sove. Nou gon ti espwa la. Li gon koulèv 7 tèt la pa vle wè Guy Philippe non. Tande, nap priye. Nan yo pou yo pale a. Nap priye maten midi. Anndan palè a menm. Anndan palè a yo ye. An konnen deyò wi. Anndan yo ye, yo pa vle wè Guy Philippe non. Ou ke koule 7 tèt e deyò e pou n rete. Ah, m ap pale pou m pa bon la non, pa gen anyen. Ou pa manje tout moun. Men la. Wi, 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 gade, fè, fè konsa. Ah, kounya yo pa bagay sa n ap pale. Moun se tout bri men moun yo gade moun ou ka mete kanpe sou de gade gade. Yo mèt vini m gen kòb. Sa e kòb ki ka mennen w ale granmoun. 500 pyas wi. Sa yo menm, sa yo menm, sa yo menm, sa yo diklin. Yo konn lè y ap brase. Yo pran tou wi. Yo pran moun tou. Yo pa isit tou wi. Nèg fatra yo. Nèg fatra, sa bèl la kamyon fatra. Sa bèl la mezanmi yo tèlman pa ban nou valè. Kòmsi yo pran ayisyen kòm yo mete wi yo mete yo anndan fatra. Mezanmi yo pa ban nou anpil valè. Non. M ap fout yo yon sèl kout kout m ap fout dekale. Ah ou konnen m pa moun fout alon pou bèl twèl. Ou kwè sou ayisyen parèy nou sèlman nou gen fòs. Kòman sou ayisyen an al vann mwen ti bagay, an al vann mwen ti bagay. Sa w bezwen la? Sa w bezwen? Ban m kòb la avan. Kounya mwen pa vann moun kredi. M konnen, m konnen. Wi, mèt ale, mèt ale, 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 ale. Sa w bezwen? Diri? Diri. Eh! Ban m diri, kòmanse ban mwen bagay pou m bwè. Fè rapid! M poko pran anyen, m pa peye nou. M pa peye nou. Youn pou youn madanm ou? Wi, youn mwen, youn pou madanm mwen. Tansyon! Sa w ap bwè a? Eh? Kòman sa rele? Se sa ki pou gason. Sa lè li fè gason leve. Sa fè gason leve? Nou pral bwè konpeki. Kisa mwen bwè bagay la? Bagay la pa bon. Kounya lè yon moun achte nan menm vann bagay la. Anben bagay la pa bon lè w vann li. Chita m di w. Sa w rele sou mwen konsa? E pou lajan m ap peye wi. Li bon wi. Li genlè bon. Li bon. Ap bon bagay sa. M poko janm bwè l non. Mesye. Ki gou li gen? M poko pran gou l. Bon, ou fin bwè, ou fin rafle bagay la. Anplis ou poko pran gou l. Bon, ou fin bwè li poko pran gou l. Kòman li rele? Li bon wi. Non, m pa pran ankò, m tonbe mal. Lajan pa boure non. Cheri, m ale. M te jwenn nou la, m ale, tande. Bon, m pa ka kite m nan. N ale, n ale, n ale, n ale. Mesye! Peye m lajan m. Peye m lajan m. Poukisa w kenbe m la? Fèmen je w. fè vit. Mete l nan valiz. An ben peye m non. E m ap peye w talè. Wè jodi a la. Lajan sa a pa pou mwen li ye. M ap fè vit. M ap fè vit pran la wi. Men fout kòb ou. Men fout kòb ou vouzan. Men fout kòb ou. Kòman m te peye l la? Ban m fout monnen m. Ou pa ka tann? Ban m fout monnen m. Fout monnen m, m ap fout fè vin pran w la. M gen papye, ou pa gen papye? Ah, ou gen papye? M gen papye. Pa gen pwoblèm. Ou pa gen papye. Chè sa m t ap antre nan tèt. M t ap antre nan tèt. Madanm sa pa konn pwoblèm li ye. Fè pou mwen. Bondye pa janm bliye moun non. Ce que ça pou déclare.